Bonjour, bonsoir, sa depan de ki lè oubyen ki kote ke ou menm w ap gade videyo sa. Jodi an nou pral pale de anviwònman e enfliyans. Anviwònman e enfliyans, rapò ki gen antre lè de. Ok? Anviwònman w se tout sa ki kontoune w. Ok? Anviwònman w se moun ke ou menm w ap kotwaye toulèjou. Anviwònman w se zanmi w. Anviwònman w se fanmi w, se moun ke ou menm ou gen yon rapò ansanm avèk yo, se bèt, ok, ansanm avèk yon seri de choz. Enfliyans, kisa enfliyans lan ye? Enfliyans, se tout bagay ki ka genyen yon efè sou ou menm. Wi, anviwònman w ka enfliyanse w. Sa k fè ke nou di anviwònman w ka enfliyanse w? Sèt, zanmi pa gate zanmi. Yon moun pa ka gate w nan yon fason pou ke li menm li fè w fè yon bagay ke ou menm ou pa t sipoze fè. Men èske w te konnen plis w ap kotwaye moun ki pozitif se plis chanjman ke ou menm w ap pote ap pozitif. Plis w ap kotwaye moun avèk espri negatif se plis ou menm w ap rapwoche w de negativite. Prenons l'exemple. Yon moun, chak jou, ki ap kotwaye moun ki ap sèlman moun ki ap bwè, moun ki ap fime, m pa kont sa. Ok, m pa kont yon moun ki bwè ni yon moun ki fime. Ok, men se jis yon egzanp. Ansanm avèk yon moun ki ap kotwaye yon lòt moun ki sèlman sa lòt moun sa fè se travay di, se motive tèt li pou ke li menm li rive yon kote. Ou pral wè gen yon gran diferans antre moun ki ap kotwaye moun ki pozitif lan ansanm avèk moun ki ap kotwaye moun ki sèlman wè plezi, ki sèlman wè jwi lavi san ke yo menm yo pa panse ansanm avèk avni. Moun ki ap kotwaye moun ki pozitif lan, pozitivite an ap enfliyanse sou li. Menm si moun sa te yon moun ki negatif, sèt moun nan pa pral fè menm bagay ke lòt moun nan ap fè an. Men sa moun nan ap fè an ki pozitif lan, l ap kòmsi gen yon efè ke li menm li fè sou li. Pa egzanp, mwen bwè chak jou, mwen fimen chak jou, se jwi lavi m, se jwi lavi m avèk zanmi m, fè fèt, fete chak jou. M pa yon moun ki renmen travay paske m gen moun ki ap ban mwen. Ansanm avèk yon moun ki gen objektif li pou ke li menm li rive nan vi l, pou ke li menm li avanse nan vi l. Mwen menm, m son moun ki zanmi de moun konsa. Si ke ou menm ou son moun ki zanmi de moun konsa, se a ou menm pou fè diferans kiyès nan moun yo ke ou menm w ap chwazi pou enfliyanse sou ou. Si ke ou kite moun ki ap fè fèt lan, se ansanm avèk li ou plis rete, avèk li ou plis pase plis tan, ou menm tou pral yon moun ki renmen fete, ou menm tou pral yon moun ki renmen jwi lavi w, ki renmen pase tan nan fèt sèlman, ke pou ou menm ou fè yon bagay ki pozitif ansanm avèk vi w. Alòske si ou menm ou te yon moun ki te renmen fè fèt, ki te renmen bwè, ki te renmen fimen, m di sa deja m pa kont yon moun k ap bwè, yon moun k ap fimen. Paske lavi kout, fòk ou jwi lavi w. Men, si ou se yon moun ki ap kotwaye sèlman moun sa oubyen ou se yon jan de moun konsa, plis w ap kotwaye moun ki pozitif, se plis pozitivite an ap abite lakay ou tou. Si mwen menm, m te konn sèlman fè fèt, m ap kotwaye yon moun chak jou, moun sa, ki sa l fè ansanm avèk vi l, se travay, se motive tèt li, se chèche li kèk liv pou ke li menm li devlope tèt li pèsonèlman, se yon moun ki ap chèche fason pou ke li menm li atenn objektif li, ki ap chèche nouvèl estrateji pou ke li menm li chanje vi l. Mwen menm, sa pral gen yon enpak sou mwen. Paske, moun sa a ap enpakte w pozitifman. Ok? Pozitifman, moun sa ap fè yon enpak sou ou, l ap enfliyanse w nan sa ke l ap fè an. Yon jou kapab, ou te kapab te konn ap ri moun sa. Ou te kapab te konn ap di moun sa se tan l ap pèdi. Men imedyatman ke ou menm ou wè sa ke moun nan ap fè an, li bay yon rezilta pozitif, ou menm ou pral kòmanse reflechi ansanm avèk tèt pa w. Èske mwen menm m te sou dwa chemen? Èske mwen menm si ke m te kòmanse menm lè ansanm avèk moun sa oubyen m te kòmanse aprè l oubyen m te kòmanse fè yon bagay tou, èske mwen menm m pa t ap reyalize anpil bagay? Alò, nan fason sa, e konsèy mwen pou nou, ou kapab plis chèche kotwaye moun ki pozitif. Depi w wè se yon moun ki negatif, m pa di w reye l de zanmi w. M pa di w retire l nan lis zanmi w. Men moun sa, li pa fè menm chemen ansanm avèk ou. Si moun nan pa fè menm chemen ansanm avèk ou, l ap difisil pou ke nou menm nou avanse. Paske ou menm, lè ke ou menm ou vle avanse, ou vle atenn yon objektif, moun sa pral gen yon enpak ke l pral fè sou ou, li pral di w ke se tan w ap pèdi, li pral di w e sa w fè a p ap rapòte w vrèman. Ou menm sa ka vin pote dekourajman lakay ou. Men si ou gen yon moun ki pozitif menm jan ansanm avèk ou, yon moun ki vle avanse menm jan ansanm avèk ou, lè ke ou menm ou vle dekouraje, moun sa ap bouste w yon fason. L ap ede w. L ap monte moral ou menm pou w kab kontinye avanse. Men, si se yon moun ki negatif, moun nan ap di, a, m te di w sa deja, m te di w ke w pa t ap janm jwenn anyen nan sa w ap fè an, e ann fè yon lòt bagay, ann al fete. Lavi an se konsa l ye, e pa tout moun ki ne pou rive, e desten tout moun pa vini menm jan, ann al fete. Alòske si ou menm ou te kotwaye yon moun ki renmen pozitivite, moun sa t ap di w, echèk fèt nan vi an. Wi ou ka echwe, wi mwen echwe. Men echwe se èske ou toujou rete menm kote an. Echwe se èske ou toujou rete sou menm plas. Le fè ke ou menm lè ke ou echwe nan yon bagay, ou tire yon leson ou avanse, pa konsidere l kòm yon echèk. Konsidere l kòm yon fason ou menm ou kapab gen plis matirite nan sa ke w ap fè an. Lè konsa moral ou ap monte. W ap santi ou gen yon lòt vibe lakay ou. W ap santi ou gen yon lòt fòs pou ke ou menm ou avanse. Men si ke ou menm moun sa ke ou t ap kotwaye an se te moun ki te pou fè fèt, m garanti w, moun sa t ap di w, m te gentan di w, ou pa t ap rive, m te gentan di w, sa t ap fèt konsa, ba, m te gentan di w sa, e se konsa l ye, e sa fè mwen menm se chemen sa m chwazi, pa kite moun enfliyanse sou ou tou negatifman. Si w wè yon moun ap fè yon bagay pozitif, Sèvi ansanm avèk sa moun nan ap fè pozitif lan, pran leson ladan l, mande moun nan estrateji s'il le faut, li des documents ki kapab ede w avanse. Olye ke lè ou wè ke ou menm ou pran yon echèk nan yon bagay, olye ke ou menm ou abandone, olye ke ou menm ou kanpe, ou stope sa ke ou menm ou te kòmanse an, petèt ou te kapab prèske nan wout pou ke ou rive, ou te kapab prèske rive, ou te kapab nan mwatye chemen, Men plis ke ou pran yon echèk ou abandone. Ou abandone pa sa moun ap di nan antouraj ou. Ou abandone paske zanmi ou, paske fanmi ou pa kwè nan sa w ap fè an. Sa w ap fè an, lenpòtan se kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou epi kèlkeswa sa lòt moun ap di, Sèvi ansanm avèk yo kòm de manyè pou bouste tèt ou pou ke ou menm ou avanse. Vwala, se sa ke m te vle pataje ansanm avèk nou jodi a. Mwen espere ke sa fè ou plezi. Si ke ou menm ou te renmen videyo an, kite yon like, pataje, kòmante e sa ap ankouraje nou. Mèsi, bye bye, bizou, a la pwochèn.